E se konsa. Mesye, e se konsa sa ye nan moman n ap pale la, e lali, e se konsa e mouvman de pwotestasyon ap fèt la, nan moman n ap pale la nou sou lali la, e kote gen anpil mouvman k ap fèt sou lali aswè a la, aswè vandredi 24 septanm nan la, yon mouvman k ap fèt swit aprè yon kidnapin ki ta fèt nan zòn ri Woben. Ebyen moun zòn yo, Lali, Bwavèna, fò n di nou pase Bwavèna deja, Bwavèna deja enpratikab pou le moman la, e nou nan zòn Lali la ki vrèman enpratikab la, kote moun yo ap pwoteste, ap mande liberasyon Sébastien Sainvil ke yo ta arive kidnape aswè vandredi 24 septanm nan la. Ebyen se konsa.